Baz, jodi a m bwè ji papay ki pa menm bon mwen menm menm non menn la. Men sa k pase, kisa ji a fè w la menm? Ah, ji an bagay mwen menm. W ap remake la, w ap wè menn, li gonfle menn, akoz de ji an menn. Ebyen jan m wè w ap mal dòmi aswè a, papa. Ah, m ap mal dòmi menn. Yo, an palan de sa, n kite sa tande papa. Men sa k pase? Ou konn ti telefòn m genyen an, wi? An ti telefòn blue a, m wè ti telefòn Yeah. Ou konnen l pa sèvi a ti batri menn. Nou pral manje tè wi. Men ki batri ou sèvi avè l? Tout batri m met sou li, li pa fonksyone. Tout ti batri m met sou li, li pa fonksyone. Lè m met on batri envètè, li fonksyone. M twouve sa on ti jan bagay menn. Baz, on batri envètè k fonksyone ladan. A tout sa menm, kenbe l pa kenbe chaje menm. Chaje menn. Sa ka rive menn, sa ka rive. Ah, monchè, Telefòn nan bwè kouran. Li bwè kouran. Ou konn bagay yo menm, li bwè kouran. Sa ka rive. Li ka gon motè radyo anndan l tou wi. Non, sa m pa konnen baz, si l ka gon motè radyo anndan l. Non, sa li bwè kouran. An palan de sa, m te gon bagay pou m te di w tou wi. Sa k pase la menm? Ou pa remake depi lendi lapli ap tonbe menn? Wi menn. Lapli, lapli baz, ou wè dlo anvayi a. Pwoblèm wi menn. Sa k pase menm? Sa w konnen ki pase menn? M di, eh! Ou konnen anlè a gon rezèvwa ki kenbe tout dlo yo ki sot nan lanmè yo? Kijan anlè a gon rezèvwa ki kenbe tout dlo yo? Sa w konnen ki pase menm? Ou pral manje tè wi. Ou konnen gen de twa sèpan ti bèt ki konn pike. Yeah, m konnen, yeah, m konnen. Oh, oh, ou konnen lapli a te fè on pakèt tan pa t tonbe. Kounye a zwazo yo swaf dlo. Kounye a yo konn nan vole vole, kounye a la yo vin tonbe sou rezèvwa ki kenbe dlo yo. Epi nan beke, yo tou fè on pakèt tou ladan menm. Sa vle di rezèvwa yo pete ki fè dlo gen lapli an Ayiti. Monchè, e pa sèl Ayiti lapli ap tonbe. Ou wè tout menm Sendomeng gen move tan tou. Se paske yo te anpil menn.